mesye. M te vle di nou dezole chinwa, sorry. Nou vrèman dezole pou sa k rive a. E pa nou menm ki ta vle sa rive konsa. Ni e pa staff sit la tou ki ta vle sa rive konsa. E nou konnen lè n ap deplwaye, nou deplwaye. Jan nou fè l la a kounya la. Nou wè nan yon ti moman, gad sa nou fè. E chay la te anpil pou nèg yo, li te anpil. Nèg yo pa t ka jere sa k t ap fèt la. E pa yo pa t ka non, yo potko prepare avè l paske yo pa t atann yo a tout bagay sa. Yo te prepare pou yon kantite, men ki pa t tout sa. Apre yo te vin ajoute sou li, malgre sa, vin gen lòt ti pwoblèm ankò apre. E Tony ap pale, Tony ap pale ki se prezidan The Plug Network, li gen pou l pale, pou li esplike nou plis, pou l ba nou plis detay. Dezole, vrèman dezole, sorry. Se pa mwen menm, jan m di nou an, ki ta vle sa. E nou konnen m, nou konnen m pa t ap janm al fè yon bagay si m konnen nou pa t ap ka, nou pa t ap ka. Nou rive a 32 wi la. Mesye. Dezole ankò, m vrèman dezole. Chak grenn nan nou ki te achte tikè e ki pa t ka monte pou gade live la, m sorry. M vrèman dezole. E pou live la, pou show a, e pran san nou, pran san nou, pran tan nou, analize. Gade. M konprann nou tou, m konprann nou paske sa k fèt la se yon bagay ki nouvo, se yon bagay ki nouvo, nou pa abitye a sa. Nou pa abitye a sa e m konprann ke nou t ap tann, nou t ap tann e nou wè m sou stage, jeu de lumière, danseuse, etc. E men m pa t vle fè yon bagay konsa. M pa t vle prepare yon videyo vin ba nou gade anfèt. M pa t vle al shoot yon videyo vin ba nou gade. M te vle prepare yon live kote ki diferan, kote m retire baf, m retire tout sa k gen rapò a sa nou abitye wè deja. M vin fè, m pran yon enjenyè ki fè tout bagay sonnen anndan. E m kwè ke a lavni nou gen pou n di, a Wendy fè sa deja. Nou mèt kwè m. Kote ke m te vle fè yon bagay ke n ap viv sa k ap fèt la, natirèl. Ke n ap viv, m sot nan sèt sa, m al nan sèt sa, pandan m nan sèt sa m ap chante, epi sèt sa ap prepare, m pase ladan l. Men m kwè al gade, epi pran san nou. Pran san nou. Epi pou tristès la, m konprann nou. E gen bagay nou pa konprann. Gen de mizik m ap chante, senaryo a se mwen menm. Lè w ap pran yon mizik tankou Nou Fake, sa m ap chante yo m viv yo. Se nòmal pou nou wè tristès la, m degaje l. N ap rete nan kontèks cho a. Nou pa pral nan, men malerezman nou menm nou, pa rapò a jan nou panse m, nou konnen m, nou panse m ye, nou panse m malad, nou panse m poko, bon, ou konprann? Nou vin pran l pèsonèl. Ke m konprann. Pase nou renmen m, nou wè nou, men e pa sa. Se just ke emosyon an m t ap degaje pou nou wè tankou yon mizik tankou Ede m. Lè m ap chante Ede m, Ede m se tankou m ekri yon tèks an 2013, se tankou m ekri yon priyè ki pral sèvi m an 2020. Èske nou konprann? M kwè n ap konprann. Se pa pou non chinwa pou anyen, n ap konprann. Epi se pa menm Wendy a, menm Wendy ki te awogan an, ki te gen ògèy la, se pa li menm sa. Se Wendy sa n ap gade la a, se yon lòt Wendy. Ou konprann, se yon Wendy ki responsab kounya, se yon Wendy ki vin konprann ke gade sa nou gentan fè nan yon ti espas tan, m pa ka pèmèt mwen ap fè nenpòt, tout sa m te gen pou m fè yo, m fè yo deja. Kole, kraze stage, etc. M fè yo deja. Sa se lè pou m poze m. Nou pa gade pèfòmans lan, nou pa tande. Nou pa gade pou nou tande sa n ap bay la. Tande, gade yon full band ba nou. Nou pa pran tan nou pou nou enjoy bagay la. Lè nou desann la, al regade live nou epi tande sa m ba nou an, tande. Analize. Epi konprann sa k fèt la. E m renmen nou. Yo, 34 000. M renmen nou, m renmen nou. E ban m ba nou yon ti poul. Yo, aktyèlman la, e travay m sot travay pou nou. Lè w wè nou pa tande m, nou fè tout tan nou pa tande m, m pa poste, m pa fè story, m pa bay, nou panse, ah, m bliye nou, m bay, etc. E pa vre. Chak jou, chak jou, m travay pou nou, chak jou. Chak jou, e tèlman m gen bagay m prepare pou nou, anfen. Men m son nèg ki, nou konn kijan m aji deja, m ap, pa enkyete nou. Jan m te di nou nan entwo show a, poze nou, chita, tèt frèt. Menm si nou fè yon semèn, 2 semèn, 3 semèn, nou fè mwa, nou pa tande m, tèt frèt. Sanzatann, sanzatann konsa, n ap annik, n ap parèt tankou Arab. Rete konfyan, chita, kwaze pye nou. M renmen nou, m renmen nou anpil. Jan m di nou an, Tony gen pou l pale, pou l ba nou plis esplikasyon, paske m pa fin vrèman konnen pwoblèm nan, men sous pwoblèm nan vrèman, m pa fin vrèman konnen l. Se li menm ki konnen ki sa k te pase, se li menm ki ka esplike nou. E l ap esplike nou, ankò yon fwa, sorry, dezole, dezole, byen ba. Se pa mwen menm ki t ap, nou konnen m pa t ap renmen sa pase konsa, e Tony non plis li pa t ap renmen sa pase konsa, se pa konsa nou te vle sa pase. E nou just ap inove, nou te vle vin nan yon bagay ki diferan, epi nou vin avè l, men malerezman, nou espere next time, tout bagay yo ap pi byen pase. Epi live la toujou sou sit la, nou ka al enjoy, jan m di nou an, al gade, ale analize, pa bliye sa, rete nan natirèl la. Paske m te ka shoot video, m te ka fè l tou, kamera ap fap, fap, ap trase kata, fè chinwa, m bouche je nou, non. E pa sa m vin vann nou. Tande. E analize, n ap konprann. Senaryo a se. M renmen nou. M renmen nou anpil. Yo pa gen mo, pa gen mo pou m di nou. Pa gen mo. M renmen nou anpil. Yo. Oh. Check. Se pa ti bèl lavi t ap bèl si n te viv san kite èn antre nan kè nou. Met Bondye an avan e retire Satan nan kwè nou. E pe enpòt sa pwochen nou te fè nou, nou te aprann padone l paske ofon konnen se frè nou. San jalouzi, san krim, san mepri, san mechanste, san trayizon, peu importe le prix. Pou n ta panse a konstwi, pou n sispann detwi, men netwaye kè nou, konsa le mal t ap redwi. Si sèlman te lajan, nou pa t si obsede, n te travay pou n genyen, nou pa t jalou sa moun posede. E si sèlman nou te sispann mal aji, t ap gen mwens desè, mwens dlo nan je e mwens maladi. Lavi bèl men nou tris. Olye nou viv senp nou pito tris. Nou pa nou natirèl nou chwazi. Olye pou n sèvi Bondye pito fè lavi bèl men nou. Olye nou viv senp nou pito. Yo pa nou natirèl nou chwazi. Olye pou n sèvi Bondye yo. Tout moun vle chay, tout moun vle kòb, tout moun vle priye. Ou pap pè rale zam, tire sou pwòp frè nou pou kèlke biye. Tèlman n ap kouri dèyè richès, sa fè nou bliye ke se vi nou ki pi enpòtan, n sèvi dyab olye nou priye. Se pa ti frè nou ke jalouzi fè nou tire. Satan enfliyanse nou paske lespri nou piti e kilè n ap konprann ke mond lan gen plas pou nou tout. Tan nou ap dechire nou antre nou e poutan vi nou kout. Jan w sansib pou vi w la, konsa l sansib pou pa l. Jan lè w blese sa fè w mal la, konsa sa fè l mal tou. Ou vin gache vi w, ou vle gache pa l. Menm Jezi te vin fè byen pou nou sou tè a, nou ba l kou. Se pou montre nou kijan nou pa gen rekonesans. Defwa w pa respekte menm manman w ki te ba w nesans. Nou aji tankou on bann bèt san konsyans. Nou viv tankou on bann moun fou san bon sans.